Ann fè yon ti lekòl jodi a, m pa prale twò long, ok, pran ti pasyans pou gade videyo a paske gon moun ki mande m kisa ki trademark la. Pandan l mande m kisa ki trademark lan, m ap tou pwofite fè yon diferans ant trademark, yon LLC, avèk copyright. Poukisa yon moun kreye yon konpayi? Se poutèt pou l kapab itilize konpayi sa pou l fè biznis epi pou biznis sa pa mele avèk bagay pèsonèl li. Si biznis lan gon pwoblèm, y ap yo ta sou biznis lan pa egzanp, moun sa pa bezwen pè pou zafè pèsonèl li pa pase nan biznis lan. Pou l gen yon biznis, li oblije gen yon non. Non sa l al anrejistre non biznis lan nan state la, kote l ap fè biznis lan. Kisa ki yon trademark? Se yon bagay w aplike pou li, ok, pou pwoteje yon non, yon slogan, ou di mwens si w gen yon brand ke ou pral itilize pou fè biznis, lè sa ou kapab al anrejistre trademark sa pou pèsonn lòt moun pa ka itilize non sa pou yo fè biznis pa yo nan nenpòt ki fason an. E kèlkeswa moun ki ta itilize l la, ou kapab fè yon ti kòb avèk moun sa. Pou anrejistre brand sa oubyen logo sa oubyen slogan sa, w ale dirèkteman nan nivo federal, li depase state lan, li kouvri tout mond lan, depi w te gentan anrejistre l. Ou anrejistre l avèk USPTO. Tandike yon copyright, se yon bagay ki pwoteje yon ekri ke w fè, yon mizik ke w fè, yon videyo ke w fè, ki vrèman diferan de trademark avèk yon konpayi. Ou ka fè yon konpayi, ok, ki reprezante biznis mizik ou, ou di mwens biznis ekri ou, ou di mwens biznis videyo ou, Men ou trademark yon slogan ke w di nan videyo a, ou trademark yon non ke w ap pwomote nan videyo a pou w al fè yon biznis avè l. Yon slogan ke w fè, kèlkeswa kote yon moun di l, tankou jan e Fabrice Rouzier te sou Joey Detfile pou 4 kanpe. Nou raple nou bagay sa. E pou pwoteje sa ke w fè, sa ke w ekri, li gen dwa yon kod, yon software ke w devlope, yon liv ke w soti, w al anrejistre l nan US Copyright Office. 3 bagay diferan. E gen lwa pou tout. M swete ke videyo sa te ede w. E fè m konnen kisa nou panse nan kòmantè.